Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann de lè n ap gade videyo a. Jodi a, nou pral vizite ansanm plas Tousen Louvèti nan Jakmèl. Depi w vin Jakmèl, pase vizite plas Tousen Louvèti. Tou pre plas Tousen Louvèti la, nou jwenn otèl Manor Adriana. Epi sou bò goch otèl Manor Adriana, nou jwenn bibliyotèk minisipal Roussan Camille. Bibliyotèk la li menm ki te fè yon pakèt tan fèmen, 28 out 2017, aprè yon pakèt lane, yon pakèt jenn fanm avèk jenn gason nan vil la pran lari pou yo mande reouvèti bibliyotèk la paske yo te bezwen kote pou yo fè rechèch, yo bezwen espas pou yo li, espas pou yo anrichi konesans yo. N ap soti nan bibliyotèk minisipal la, n ap tounen sou plas Tousen Louvèti paske sa ki te pi enpòtan, se moutre nou tout sa ki sou plas Tousen Louvèti. Ann ale ansanm. Fas a fas avèk bibliyotèk minisipal Roussan Camille, lè w fin kite plas la, ou jwenn nan Hôtel Communal de Jacmel. Lè w kanpe anfas Hôtel Communal de Jacmel, gen yon wout sou bò goch k ap mennen ou nan Avenue de la Liberté si w desann ladan l anba nèt. Se nan yon mach eskalye w ap desann anviwon 104 mach pou w rive. Toujou sou bò goch otèl kominal la, n ap jwenn nan bist Jeneral Magloire Ambroise ki te fèt an 1774 nan Jakmèl. Li se te youn nan ewo endepandans Dayiti ak kosinyatè ak endepandans Dayiti premye janvye 1804. Nan lane 1799, Magloire Ambroise sove lavi anpe fanmi nan Jakmèl ki te fè yo konsidere l kòm ewo, ki ta pral lakoz an 1802 Jean-Jacques Dessalines mete l kòm kòmandan nan Jakmèl. Pou imòtalize Magloire Ambroise an 2006, minis kilti ak kominikasyon ayisyèn nan, Magalie Comeau Denis ak vis delege awondisman Zidor Fednel, majistra Nicolas Greffin, istoryen Michel Hector ak yon pakèt lòt pèsonalite ayisyen devwale bist Magloire Ambroise sou plas Tousen Louvèti a. Epi sou bò dwat otèl kominal la, ou kapab remake yon panye baskèt lè w vire pa devan otèl kominal la. W ap wè yon espas ki lib, espas sa yo konn itilize l pou fè aktivite, men w ka remake gen yon kan ladan l lè zapremidi, jenn gason nan vil la itilize espas sa pou yo jwe foutbòl. Pandan n ap pwomennen sou plas la, nou soti devan otèl kominal la. Toujou sou bò dwat, n ap pwolonje ale. Sa se teren baskèt kote timoun yo distrè yo lèzapremidi. Lè n ap pale de jenn gason ak jenn fanm nan vil la, w ap jwenn elèv ki konn chita etidye sou plas la lèzapremidi, elèv ki lekòl klasik tankou nan inivèsite. Epi w ap wè gen yon espas ki gen jwèt, jwèt sa yo te mete yo pou timoun, men malerezman nou konnen solèy la yo fèt an plastik kòmanse kraze yon pakèt ladan yo. Epi lè ou kanpe pi ba, w ap gade w ap wè yon liy kay ki se yon seri de ansyen mezon. Nan menm liy kay sa w ap jwenn nan Hôtel de la Place. N ap kontinye mache pou nou soti sou plas la. Fò m di nou lè nou vin sou plas la, n ap jwenn bèl pye bwa kote ke nou kapab repoze nou, gen bèl espas kote nou kapab chita. Rete konekte ansanm avèk rezo a pou n kapab jwenn plis videyo ki gen rapò ansanm avèk Jakmèl. Si w poko abòne, fè l kounya. Si w poko like, fè l kounya. Se te ansanm avèk nou Mayaline Breville depi Jakmèl pou Rezo Nòdwès.